Bonswa tout moun, bonswa, bonswa. M espere nou tout branche e nou kòmanse pibliye, pataje tout kote, tout kote, tout kote sou tout platfòm rezo sosyo, emisyon ke nou renmen anpil lan ki se Dini Show. Mwen kontan pou mwen la ansanm avè nou ankò yon fwa. Objektif pa nou se pou nou ale pi lwen de lavan, pou nou kapab evanjelize, chache plis nanm ki pèdi pou Bondye e ou menm ki deja nan levanjil pou nou kapab mennen w pi prè Bondye. Emisyon sa pa tipikman baze sou tout sa ki gen rapò ansanm avèk levanjil. Emisyon sa li vrèman sosyal, li kiltirèl, epi li gon pati istorik ladan l tou, lè nou rive nan ribrik ke nou genyen ki gen anpil kesyon pou ranpòte prim, eksetera, eksetera. M deja ap espere e priye ke emisyon sa li a la hauteur pou l fè chak grenn moun ki ap gen chans pou gade l plezi. Ou menm ki renmen Bondye, ou menm ki poko fè konesans avèk Bondye, ou menm ki ta renmen fè konesans avèk Bondye, emisyon sa se pou ou. Emisyon sa pa gen vrèman yon target spesifik, yon gwoup de moun. Emisyon sa pou tout moun. Mwen senpleman espere ke chak grenn moun ki ap branche retwouve yon bagay espesyal ladan l. Ankò yon fwa, nou vle salye tout moun ki sipòte emisyon sa, tout moun ki fidèl, tout moun ki toujou ap gade emisyon sa, e nou di w mèsi. Mèsi pou sipò w, mèsi paske w toujou pataje emisyon sa. Mèsi paske chak jedi swa ou konnen ti randevou nou an ki kase la sou ti platfòm sa pou tout moun branche a egzakteman 8 è. E nou vle salye tout sponsò nou yo ki pèmèt ke emisyon sa li kapab posib. Li rive nan pati pou nou pataje vèsè di jou lan ansanm avèk nou tout ki la. E m ap ba nou vèsè a, n ap gen chans pou nou devine ki kote egzakteman nou jwenn vèsè a. M pa konnen si pwodisè ap lage l nan ekran an kounye a pou nou kapab gentan pran poul. But m te vle ba nou vèsè a dabò, epi nou te kapab devine ki kote nou jwenn vèsè a, epi aprè sa n ap mete li sou ekran, konsa chak grenn moun kapab on ti jan debat pou yo di kisa yo panse de vèsè a. Sonje byen, lè mwen poze nou kesyon sa yo, se pou m ka non sèlman fè si ke vèsè a rete nan tèt ou, men an menm tan ou jwenn yon bagay. Ou konprann sa vèsè a di an, e gon bagay ki kòmsi touche w nan vèsè a tou, gon bagay ke w kenbe ladan l. So lè ènmi vin atake w, ou gon grenn vèsè, ou gon grenn pawòl, ou gon grenn pwomès ou konnen Bondye te fè sou lavi w, ki fè w pa ka ebranle, ki fè w ka kanpe pou kontrekare ansanm avèk ènmi an tou. Ou konprann mwen? Donk, an nou pati. Vèsè ke nou gen pou jodi an, li se, e, oh Jezi, m manke di nou, m manke di nou ki kote. Ok, m ap senpleman li vèsè a. Vèsè a di konsa, Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. M ap repete vèsè a ankò. Vèsè a di konsa, Ne crains rien, car je suis avec toi. Sa se Bondye k ap pale, se pa mwen menm, paske si m di w ke m avè w, si m di w pou w pa pè anyen, ou mèt si e sèten pran ti djakout ou, leve kouri, paske pa gen anyen Dini kapab fè pou ou, pa vre? Men se Bondye k ap pale kounye a pou li di w, pa krent anyen. Sa vle di pa pè anyen, pa ebranle, pa fè kè w sote, paske mwen avèk ou. Li di w konsa ankò, Ne promène pas des regards inquiets. Se yon bagay ke nou fè souvan. Bil yo vini nou pa ka peye, kè nou kòmanse ap kase, nou ap sote, ki kote lajan an ap vini. Men vèsè a menm di sa, Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. So sa vle di chak lè ti moman sa yo vini pou kè n sote, pou n ebranle, sonje pwomès sa ke Bondye te fè sou lavi nou an. Epi, vèsè a kontinye pou li di konsa, Je te fortifie. Je viens à ton secours. Fòtifye, fòtifye. Ou jwenn le mo fòs nan mo fòtifye. A vle di Senyè a di, m ap ba w fòs, m ap pote w sekou, m ap mete w djanm, an bon kreyòl. Pa gen anyen pou w pè paske mwen la, m ap fòtifye w, m ap ba w fòs, m ap pote w sekou. Li di, je te soutiens de ma droite triomphante. Pa nenpòt ki dwat ankò non, de ma droite triomphante. M espere ke nou ap gade emisyon an avèk yon gou, avèk yon savè pou nou aprann, pou nou pran, pou nou mete nan djakout nou. E m ta vle ke chak fwa nou tande vèsè yo, pran vèsè a, memorize l pou rès fen semèn nan, epi aplike l nan lavi nou, konsa n ap gen yon bon ti chanjman pou fen ane a. Aplike l epi n a ban m nouvèl. Ok, so kounya, m ap genyen pou mwen li kèlke kòmantè pou m wè kisa nou tout panse de vèsè a, ok? ok. So, mwen vle chak grenn moun, oh, yes, yes, yes. Nou jwenn anpil moun ki di Ezayi 41, vèsè 10. Ezayi 41, Siyara, Juvenose, Shield ki reponn, mèsi, mèsi, mèsi. Sa fè m konprann ke non sèlman nou konn Bib nou, oubyen petèt tou nou Google li. Bondye wè nou wi, Bondye. Ok, Ezayi 41, vèsè 10. M panse pwodisè a kapab mete vèsè a sou ekran kounye a. Yes, ok. So kounye a m ta renmen ke nou pataje ansanm avè m kisa mwen tradui vèsè a an kreyòl vrèman vre. Wi, m te bay pwen de vi pa m, men kounye a m ta renmen tande ou menm kisa ou konprann de vèsè a. Paske sonje byen, sa ke ou kapab, sa ke ou ka aprann de mwen, mwen kapab aprann de ou tou. So m pa senpleman vin bay, m vin pran. Paske imajine w, se kòmsi se yon machin ATM. Tan w ap retire lajan, ou p ap mete ladan l, gon kote ou prale ou p ap jwenn. So se menm jan, chak tan m ap bay, se konsa mwen vle aprann de nou, se konsa m vle pran nan men nou tou, paske m konnen Bondye mete ase nan nou menm pou nou fòtifye lòt yo. So m ta renmen nou pataje ansanm avè m kisa nou panse de vèsè a ki retwouve li nan Ezayi 41 vèsè 10. Yes. Anne Jérôme, m salye w, contente de te voir aussi ma chérie. Sylvie Estimé, m salye nou tout ki ap branche, m salye nou tout ki renmen emisyon, m salye nou tout ki ap pataje. Nou ka wè gon sourire sou lèv mwen, paske m tèlman avèk, ap panse avèk kòman m pral, kòman sakrifye guest m pral genyen an la. Tèlman m pral sakrifye l anba kesyon, tout sa nou pa t konnen de li aswè a, nou pral konnen. So rete branche paske guest sa li vrèman espesyal. E m pral di nou poukisa l espesyal tou wi, paske gon bèl istwa m poko janm rakonte de li, se aswè a m pral rakonte istwa. Brèf, esplike m kisa nou panse de, ooh, gad jan m bèl, mezanmi. Kisa nou panse de vèsè an? Ezayi 41, vèsè 10. Désir Mitsou, m salye madanm David, m pa konn si l branche aswè a, m salye w. David, m pa konn si w toujou la, nou sonje w David, kote w ye? Francky Dumont, mwen salye w, bonswa tout moun, bonswa. Yes, yes, yes. Ok, jiska prezan, m poko jwenn okenn repons de kisa nou panse de vèsè a. So, m pa konnen si pwodisè a ka revoye vèsè a sou ekran ankò, afen ke chak moun ka li l. Paske m pa memorize l non, men m kwè li di, ne crains rien. Gè, sa l di? Pa pale non, paske moun y ap tande vwa w, ki ap gentan wè kiyès ou ye. Li di, ne crains rien, something, something, car je suis ton Dieu, car je suis avec toi. Li di konsa, pou nou pa lanse, ok, vwala, m jwenn li. Ne crains rien, car je suis avec toi. Promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. M pa konn pou nou, men gen de vèsè mwen menm, lè m ouvri Bib la, pou non sèlman m fè yon lekti tou kout. M p ap ba nou manti, sa konn rive ke m on ti jan neglije. E m panse ke se prèske tout moun. Sa konn rive pafwa, fatig konn nan kò, ou gen travay, ou gen lekòl, ou gen lòt aktivite, sitou pou nou menm ki gen timoun, ki gen fwaye, sa konn rive pafwa nou santi nou fatige. Sa vle di, sa nou plis neglije a, se Bib la, se pawòl Bondye a, senpleman sa nou konnen, nou ale legliz dimanch maten oubyen dimanch swa tou, nou tande pawòl la epi sa sifi pou nou. Men pou kont kò nou, nou pa vrèman ale pou nou di, bon, m ap li yon pasaj biblik. Sa konn rive. But gen de pasaj w ap li ki tèlman ba w yon fòs, m pa konn kisa pwodisè ap di sou mwen la, but it's okay. So, gen de pasaj w ap li ki tèlman ba w yon fòs. E sa depan de avèk ki atitid w ap li l. Gen de bagay ke kòmsi w ap mande Bondye, ou tou pa jwenn li paske w al mande l, ou mande l avèk kòmsi, ou mande l san zespwa. Ou mande l se kòmsi ou pa kwè ke ou ka jwenn li e ou pa kwè ke Bondye ka fè l. Gen de bagay ke w ap mande Bondye, le moman ke ou fin di amèn, ou mete so w ladan l. Sètadi ou deja deklare ke sa w sot mande a, ou deja jwenn li. Ou deja deklare ke benediksyon sa ke w ap chèche lontan an, ou deja jwenn li. M pa konn pou nou tout, but gen de seri de bagay w ap li, ou li l avèk yon atitid, yon atitid de viktwa, yon atitid ke sa lapawòl di an, se sa l ye, epi Bondye siyen dèyè l. Ou konprann? Sa vle di m vle pou nou li sa, e kòmsi m ap li l, Bondye ap di m konsa pou m pa krent. O! Bondye ap pale avè m pou l di m pa pè, pa ebranle, epi w panse m t ap li l avèk kòmsi like nenpòt jan? Non, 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 mon ami. M ap di Satan, men sa la parole de Dieu di m. So, lè bil yo vini pou yo fè m enkyete m, m ap di, Ezayi 41 vèsè 10 di konsa pou mwen pa lanse des regards inquiets. Lè timoun yo soti pou yo ba w pwoblèm, agoch adwat lekòl ap rele w, ou pa konn sa pou w fè, sonje Ezayi 41 vèsè di w, pa lanse rega enkyè paske Bondye ap fòtifye w, Bondye la ansanm avèk ou. Donk chak fwa m ba nou vèsè sa yo, m ap atann ke nou jwenn yon bagay nan yo. Ok, Chil di konsa li panse se yon pwomès ke Bondye t ap fè a pèp Izrayèl e se yon pwomès pou nou tout ki mete konfyans nou nan Bondye pou nou pa enkyete kèlkeswa sikonstans, pwoblèm, ènmi ki kanpe devan, Bondye konn lè l ap toujou la, Bondye ap toujou la pou l delivre nou. Yes, bèl repons. Yes, m renmen sa. Gon lòt zanmi ankò ki rele Faby Sena. Faby Sena di konsa, la crainte vient toujours du diable. Avoir peur, c'est une insulte à Dieu. Ne crains rien. A vle di so 365 fwa, sa vle di ou gen fraz sa pou chak jou nan ane a. Mwen dakò, m dakò e m apwouve sa tou. M ap li yon lòt ankò. Azor Michou di konsa li vle fè nou konnen ni nan bon tan ni nan move tan l ap avèk nou, nou pa bezwen pè li ak nou. Yey Mary J, my sister chérie m salye w, m salye w. Neika Saint Cyr di konsa, vèsè a di, Dye avèk nou, l ap pran swen nou, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou anyen. Donk, se sa m vle di w, sa vle di lè w ap li yon vèsè konsa, epi kòmsi ou jis li l, ou meprize vèsè a, ou mete Bib la yon kote, epi kòmsi ou ale nan biznis ou ankò, se kòmsi vèsè a pa t vle di anyen pou ou. A vle di manifestasyon l ta sipoze fè nan lavi w lan, li prèske pa fè l, paske ou pa mete so w ladan l, ou pa mache avèk atitid pou l fè efè nan lavi w lan. Ou konprann? E menm jan an, lè y ap ba yon moun yon piki, si yo pa bay moun nan kòmsi bon doz lan, yo pa mete l kote l sipoze ale an, gon efè li p ap fè. Se menm jan lè w ap li Bib ou, se yon doz w ap chèche. Se yon medikaman pou nanm ou w ap chèche. Se yon bagay w ap chèche. Si w pa li l avèk atitid de viktwa sa jan pou li l lan, m garanti w mon ami, w ap li l, li p ap fè efè. Donk aswè a, sonje sa Dini di nou. Menm si nou ta bliye vèsè a, sonje ke m di nou genyen yon atitid de viktwa. Yon atitid ke kòmsi nou gon fèmte, nou gon asirans ke sa pawòl Bondye di an, se wi e amèn, epi nou siyen dèyè l. Ok! N ap kontinye paske nou pa vle fè emisyon an twò long aswè a, paske fòk nou rele guest nou an. Ok, ok, ok. Donk, mèsi avèk tout moun ki bay repons yo, m renmen sa, e m ap gen pou m li tout pou m ka aprann. Men mwen ta vle pataje pwovèb pou aswè a, paske nou pa ka rete nan vèsè a senpleman. Pwovèb nou pou aswè a di konsa, bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Hou, alelouya! Bèl pawòl pa vle di verite pou sa. On moun ki tande sa m di, on moun ke zòrèy ou te ouvri, ekri sa nan kòmantè a. Bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Ou konn poukisa mwen on ti jan presize sou sa? Gen diferan bagay ke ou kapab konprann de pwovèb sa. M renmen pwovèb kreyòl. Ou ka pran l nan nenpòt sans. Men mwen menm, m te vle pran l nan sans pou jèn parèy mwen. Swen dantè, m salye w cheri, m salye w, m salye w, Sandra Bonheur, sè m cheri, m salye w. Bèl pawòl, yes, Mary J, thank you. Bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Nou ka pran l nan nenpòt sans. Li aplike nan tout bagay nèt. Nou ka wè ke figi m kòmanse yon jan, sètadi pye m kòmanse fè m mal e chak show, se toujou konsa paske jan m chita. Ok, brèf, bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Mwen vle pale ansanm avèk jèn parèy mwen yo. Menm si w pa jèn tou, petèt sa ka rive. Bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Èske w pa janm retwouve kòmsi le pli souvan gon moun k ap pale ansanm avèk ou? Nou konn kote m vle rive. Ki renmen w vre, ki vle kòmsi viv avè w vre, men podyab ti malere a, li pa gen pawòl. Ou dakò avè m? Ou dakò avè m? Ti malere a pa konn pale. Sa ka rive, sa ka rive. Entansyon an bon, Kan ti malere a pwòp, kòmsi li vle viv avèk moun nan vrèman vre, but ti pawòl li yo pa bèl. Epi konnya, ou jwenn yon jèn jan, ou pa konn ki kote l soti, si l vient de Dieu, si l vient du diable, on ne sait pas, epi l kòmanse vide lapawòl. M pa bezwen di w se kòmsi diksyonè se li k te envante l. Se kòmsi se te sekretè Bondye moun sa te, tèlman moun sa gen pawòl. So, lè moun sa ba w pawòl konsa, li sweep you off your feet. Konnya, kè w kontan, ou o syèl, ou kòmsi ou, I don't know, ou santi w kontan, men èske sa moun nan di w lan vrèman vre se verite? Èske moun nan vle viv avè w vre? Èske kè moun nan pwòp pou ou? Mwen itilize egzanp sa a, se paske m wè gen anpil jèn fi ki fè erè sa, ki kouri presipite nan maryaj, paske moun nan ba yo bèl pawòl, moun nan ba yo Bondye san konfese, moun nan mete tout byen materyèl devan yo, epi yo pote boure. Epi rive yo rive nan maryaj, 2 semèn pa pase, wi, 2 semèn pa pase, yo gentan mande divòs. Men èske sa se fè? Non, ça ne se fait pas. Paske Bondye pa dakò divòs. Nou p ap debat sou sa aswè a. But m senpleman vle itilize sa, pwovèb sa, pou mwen di nou, atansyon, gade kote n ap mete pye nou. M pa konn jan pwovèb la di, but mache sou 13 pou pa pile 14? Ok. Mache sou 13 pou pa pile 14. Demwazèl, pran tèt ou. Ou konprann? Ti malere ou wè ki vle viv avè w lan, entansyon l bon pou ou an, petèt li p ap kondwi pi bèl oto, petèt li pa gon mansion, petèt li pa gen pawòl ki pou sweep you off your feet, what I mean by that, pou moun ki kòmsi like pa konprann sa m di an, petèt li pa gen pawòl pou mete w ozanj, but kè l pwòp. Petèt se moun sa vrèman vre nan maladi k ap avè w. Petèt se moun sa k ap akonpanye w. Pandan m ap di sa, gon mizik m t ap tande tou resaman. Oh my God, m bliye l, ki di, èske w ap akonpanye m? Di m pou m ka reziye m avan w lage m. Di mwen, whatever, something like that. Nou te gentan gen twòp pwojè ansanm pou yon aksidan ta vin kraze yo ansanm. Tanantantantantantantantan. On bèl mizik. M renmen l, m ap gade l, and then I'm like, oh my God! Kòmsi li fè w panse pou di, èske vrèman vre moun w ap chwazi an, si kòmsi ta gen on bagay ki rive, kòmsi bote an pa la ankò, èske moun sa ap akonpanye w? Èske moun sa ap kanpe ansanm avè w? Si vrèman m pa ta kòmsi, m pa ta Dini ke w wè kounya, èske w ap la pou mwen? Èske si m pa ka fè tout afè m pou kò m, èske w ap deside kenbe men m? Donk, m itilize pwovèb sa. Yes! Gon moun ki di m bèl anpil. M salye sè m cheri ki fè mekòp mwen. Si m pa ba l shout out, m ap gen pwoblèm, ki fè mekòp mwen. Yes! Gon moun ki di gwo koze k ap pale a. Ou konprann mwen, gwo koze. So, gon moun ki di m renmen tout sa m ap tande yo. Yes! So, se di, e menm jan tou pou nou menm jèn gason. Nou konn ap gade fanm nou wè ki gen pi bèl fòm nan, wi avè w m ap pale menm, ou konprann, yes. Fanm nou wè ki gen pi bèl fòm nan, cheve ba l anba pwent pye l lan, e kòmsi ki sesi, ki sela, ki kapab di je suis ceci, je suis ce lòt bò an, se li menm nou vle. Kounye a podyab lòt ti malere ki gen ti cheve grenn li, ki fè ti tèt li fè ti bouboul, kòmsi, you know, ti makiyaj li son ti gloss, epi whatever. Kòmsi ti malerèz sa, nou meprize l. Podyab e ti malerèz la ki t ap kuit manje pou nou, ki t ap lave rad pou nou, lè nou gon pwoblèm ki t ap kanpe avè nou. Mezanmi, pran tèt nou, tande. Jèn gason, jèn fanm, m pa vle rete sou sa twòp, men m vle itilize pwovèb sa ki di konsa, bèl pawòl pa vle di verite pou sa, but m pa menm sonje pwovèb la menm. Si m pa li l, m p ap sonje l. Bèl pawòl pa vle di verite pou sa. Sètadi, m serye, m serye. Pran san nou, pran tan nou. Konn ki moun n ap chwazi. E lè n ap chwazi, pa sèlman chwazi avèk kè nou, chwazi avèk tèt nou. Bondye ba nou tèt la, Bondye ba nou brain nan, Bondye ba nou konesans lan, chwazi l. Paske kè w kapab di w se moun sa ki bo gason, se moun sa ki bèl fanm, se moun sa ki gen bèl wotè, bèl tay ke w ap chache a, men tèt la di w, hey, èske pi devan bagay sa yo y ap kritè ki pou kenbe yon relasyon? Y ap kritè ki pou kenbe yon fwaye? Èske moun sa jodi an ki flashy flashy like that, èske pi devan lè w gen fwaye a, lè w gen timoun yo, kòmsi ou pa kapab, ou gon tèt fè mal, èske l ap dakò pou l pran machin al chèche yo lekòl? Èske moun sa, lè w pa kapab, l ap dakò pou l fè dishwasher a? Kon sa ka rive jodi a, se avèk yon doktè w ap byen pase, pa vre? Good job for you. I'm happy for you. Epi sa rive, li pèdi lisans li. Li pa ka travay kòm yon doktè ankò. Li pèdi lisans li, li pa ka travay kòm yon enfimyè ankò. On ne sait jamais nan lavi. Pa gen anyen ki kòmsi la k pa ka rive. E li pa janm rive until it finally happen. So sa vle di, èske vrèman moun sa ap deside pou l di, you know what, m ap mete ego m atè, m ap mete sout imilite m sou mwen, m ap mete vès imilite m sou mwen, kote m jwenn travay pou m sove fwaye m nan, m ap fè l. Èske w ap gon moun konsa nan men w? Sètadi pran san w, pran tan w, ranmase karaktè w, met Jezi devan, epi chwazi yon moun serye pou fè vi w. Mezanmi, mezanmi, m kwè m te ba nou ase aswè a. E m gen yon guest spesyal ke m pral sakrifye la. Tèlman m gen kesyon pou li, e kesyon se nou menm k ap ede m poze l. So, mezanmi, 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 sans plus tarder, m p ap anonse guest lan, men m ap kite guest lan fè yon ti antrans. Yo pa di antrans non, kreyòl, kisa yo di? Entrance is English. So kisa yo di? Yon antre. Yon antre pwofesyonèl. But kamera, silvouplè, pa mete l sou li, koz m pa ko vle nou wè l. Ou konprann? But m tèlman kòmsi apresye jenòm sa, e pou, m kapab di fyète l genyen pou peyi li. Epi, I don't know, nou wè vizaj la yon ti jan parèt espesyal lè m ap pale de li, ou konprann? Hey! Pa tande m pa wè, si m ta di w pa kwè, bagay sa yo vye frè. Mwen prete lajan pou m ale Brezil, pou m al chache lavi. Oh, oh. Pase m pase maswife jiskaske m rive. Nou tande ti vwa? I love it. Yes! Ou ti ras manje, paske lakay pa bon. Èske nou konn ki guest sa, mezanmi? Paske lakay pa bon. Yes, kite l chante pou mwen. Li pa bon. Li pa bon. Paske lakay pa bon. Yeah. Yeah, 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 yeah. E m fè tout sa m kapab pou m kite Brezil, pou m al Etazini. Woo! Vye frè m yo mouri, nan tout wout y ap peri, mwen rive Kalifòni. Se vre, yo mete m nan prizon, pa menm ka manje. M damou. Eh, mesye a vin prezidan, li di pral depòte. Èske lakay vin bon? Yeah, yeah, oh. Èske lakay vin bon? Si li vin bon, si li vin bon, si li vin bon, èske lakay vin bon? Yeah, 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 yeah. Èske lakay vin bon? Wow! Lanmò lagita, kote w ye nan peyi a? Ah ba non, nou la, man. Sa ka fèt, sa ka fèt. Bon, ou konnen, man, nou la, n ap travay. Moun yo di konsa, mwen damou. Yo nik kwè nèg la vi. Se yon bèl bagay, man, se yon bèl bagay. N ap sere koze a. Yo poko prè pou sa. Èske nou prè? Ok. Ok, so, jiska prezan gen anpil moun k ap di konsa, Fanm a la gita di konsa m pran nèg la nan men l. Se pa sa l di vre non. Ok, lakay vin pi mal, nou p ap dekouraje. Amen, nou pa manti non men. Wow, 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 gen anpil moun k ap di konsa men mizik pa yo an. Èske w konnen mizik sa rive sou anpil moun? Monchè, pandan n ap di sa, m konnen mizik la rive sou anpil moun, koz m te fè esèy fè yon desann Ayiti sitou, paske mizik la jwe anpil ann Ayiti. E lè m rive Ayiti osi, ou kapab wè chalè a, imedyatman m parèt èpòt la, moun yo gentan konnen kiyès m ye. Oh, that is nice. M te fè yon ti desann nan yon otèl tou. Ou, nan otèl? Yeah. Lè m te soti deyò a, m gade m wè moun yo, I mean, anpil moun deyò a te konnen, m di, wow, mizik la te fè chemen l vrèman. Konprann? Yeah, mizik la rive sou anpil moun. Bon, ok. Mezanmi, emisyon sa, lè mwen mennen yon atis envite la, nou pa vin vrèman pou nou antre kòmsi nan koze mizikal moun nan sèlman. Nou vle konn vi moun nan, ou konprann? N ap rive la. N ap rive la. But, ou konnen ou fenk parèt, tou swe tou bouke. So, yeah, but, ou wè menm ti istwa ke m bezwen bay pèp la, m poko ap ba yo l. Ok, m poko ap ba. Ou konn ki istwa. But, anvan nou kontinye, pale m kisa k te enspire w pou fè mizik sa. Paske, m p ap kache di w, lè ou te lage mizik lan, paske m se yon moun ki yon ti jan, m pa renmen klike sou tout bagay. Epi m di konsa, wa, ou pa t voye l ban mwen dabò pou m te koute, kòm m voye sou tout rezo yo, m al gade menm jan ak tout moun. Epi lè m resi koute l, m di, waw, non sèlman pawòl yo gen fon, melodi an, kòmsi se yon melanj ki vin bay mizik lan favor ke li sipoze gen an. So, kisa ki te enspire w? Èske se te peyi a ou wè k ta prale pi mal ke jamè? Yeah, so egzakteman, mizik sa m pale de li e m panse m gen menm istwa, menm liy nan m ap swiv pou li egzakteman. Mizik la se yon mizik ki te enspire m. Se yon zanmi m, my best friend, you know, from Haiti, men misye Brezil kounye a, epi misye te rele m, l ap esplike m kòman egzakteman frè li avèk lòt zanmi l yo te pran wout kite Brezil. But m te konnen lè ti mesye sa yo te kite Ayiti, se te devan m yo te kite Ayiti vin Brezil. But m konnen ti mesye yo ap kite Brezil pou yo vini isit. E anpil nan yo tou, yo rive isit sètènman, but yo voye nèg yo retounen. So, egzakteman, se sa ki te enspire m, you know, lè misye ap esplike m istwa sa, kòman sa te pase. E kòman frè l ap esplike l kòman bagay la ye, man, epi sa te fè m mal. Epi menm moman m te rale gita m, epi m te ekri mizik sa. Èske w panse m ap gen pou m ba w yon ti sèvyèt aswè a pou siye vizaj? Non, I'm fine. E pa premye fwa. Premye fwa, premye fwa, ok. Se te premye fwa m nan televizyon. Non, lè sa di li, ah, ou bezwen pale de sa. Non, kounye a ou bezwen fè m pale, paske, bon, m ba nou yon bèl istwa. Non, si m pa bay istwa sa, se ke m poko pale de kiyès ki l'homme à la guitare, ok? Pye m kòmanse ap fè m mal, paske si m mete pye m atè, moun y ap wè pye m. Pa kite yo wè pye m non. Ou si? Ok, ok. M pa gen sandal, ok? So, l'homme à la guitare. Yeah. Premye fwa vrèman vre, m sonje, sa e blag la ke m ap ba nou an. Premye fwa m envite l'homme à la guitare vini nan yon emisyon Didi Show. Fò m di nou byen ke emisyon sa kòmanse depi byen lontan. Nou debite. Egzakteman, yeah. So n ap fè anpil bèl ti efò nou depi kòmsi lontan. Sa vle di lè w resi pran tan sou nou an, se pa lè sa n te kòmanse vrèman, ok? So, lè m envite l'homme à la guitare, mezanmi, m p ap kache di nou, m konnen m envite yon atis, e nou deja konnen m, so m di m pral poze atis kesyon, m pral fè konesans avèk atis. M kòmanse poze l'homme à la guitare kesyon, lè m gade se swe l'homme à la guitare. Ah, men, gò w di bagay la, premye fwa, se te premye fwa m te nan, you know, premye fwa m chita devan kamera. M pa t ko menm gon videyo nan epòk sa. M pa t ko, si telefòn, se telefòn mwen ki te konn anrejistre te bagay mizik mwen. Oh my goodness, jenòm nan kòmanse swe. Poze m poze l'homme à la guitare kesyon, nou fini, emisyon fini. Epi sa pa gen kèlke èdtan aprè, oubyen 3 jou aprè, nou lage emisyon bagay, telefòn mwen sone, m di, hey, sa k ap fèt, afè pa m, bagay. Li di, eh, Dini, bon, nou anfòm, nou ok. Men sa m ap di w, ou panse w ka efase emisyon an? L'homme à la guitare mande padon, li mande pou m efase emisyon an, paske tèlman l konnen se swe l te voye nan emisyon an. Exactement. Se m te di, man, I mean, bagay yo m t ap swe, 'cause, you know, premye fwa m devan televizyon, ou konprann? So, li mande pou efase li. Ok, bon, gen moun ki di se strès la ki te fè sa. Nou espere aswè a, mezanmi, p ap gen strès pou L'homme. Ok, L'homme, fon ti pale m de ou. Paske m konnen pèp la konnen w, m konnen yo gon ide de ou menm. E mwen menm, gen lontan m pa wè w, m p ap kache di sa. Oh, gade laptop la mouri. Oh, that's nice. Bondye konn tout bagay, aba Satan. Ok, so, lontan m pa wè w, sa fè lontan, sa pral gen 1 an ou 2 zan. Yeah, sa, I mean, li poko gen 2 zan. Kote w kache, sa w ap regle? M pa rete twò lwen avè w pandan w ap di sa. M ka rete a, lè an di 15 minit petèt, si w deplase kote w te rete a, m ka rete yon pi lwen, but m pa kwè m te rete 15 a 20 minit avè w. So sa w ap regle menm? Kote w ye nan peyi a? Nou la, travay, you know, mizik. Kòman karyè mizik la ap dewoule pou ou? N ap travay, man, n ap travay. So, youn nan bagay ke mwen antreprann kounye a, sa m fè, mwen pwodui. Gon moun ki di sèvitè a toujou ap bay dlo wi la. Ah, pa okipe moun yo, pa okipe moun yo. Pa okipe moun yo. Ok, ou toujou ap pwodui. Nan epòk. So, m te fè yon ti tan ke m te, you know, ap pwodui mizik avèk moun, but li te vin yon ti jan anmèdan, ou sonje, gen yon bann nèg lè pou w jwenn yo, fòk ou ale, fòk ou set up randevou avèk nèg la, men ou rive lakay nèg la, men swa nèg la pa vini, oubyen te yon moun ki te sipoze vini, li pa vini. So, bagay sa yo te ban m anpil pwoblèm, e sa yo te, you know, eksite m pou m travay mizik mwen. M ta renmen konnen yon ti kout, kòmsi, paske chak moun vrèman gon, kòmsi gon istwa mizikal. Ou konprann? Menm si w te gen talan, ou ne ansanm avèk talan, gon bagay ki enfliyanse ou, ki pouse w pou fè mizik. So, ou wè m poko menm, nou jis ap fè konesans kounye a. N ap pale, n ap relax nou, de bon zanmi, ok? So, m ta renmen konnen kisa ki enfliyanse w pou w te antre nan mond mizikal lan, epi èske w konnen ke w gon vwa ki yon ti jan diferan tou? Yeah, totalman. Se vwa m, ok. Totalman, sa e se sa ki fè m fyè de li tou, paske se vwa m li ye, you know, m pa fè ot ke vwa m, se, you know, se vwa m. But kòman m te fè antre nan, you know, nan mizik, se te an 2000, m pa sonje nan ki ane l te ye non, but se te lè m te kontre a Sensini, paske anpil moun konnen Sensini, e t ale nan 16 Stars, epi lè m rive nan, m kontre avèk misye. So, m te di misye m anvi konn jwe gita, but misye te vin pèfòme yon kote, epi m te di misye m anvi konn jwe gita. Epi misye te moutre m jwe gita, te kòmanse moutre m jwe gita. Epi m te kòmanse ap fè mizik avèk misye. Epi nou te vin zanmi. Epi m vin batize nan Advantis. E osi se lè sa mwen m vrèman antre nan zafè mizik. Osi ekri mizik pou nèg yo. Yeah, se egzakteman lè sa. Ok. So, si w ta gen pou dekri kalite mizik, kòmsi jis ban mwen de mo ki dekri stil mizik ou, kòmsi kisa l t ap ye? M t ap rele plis tèt mwen, m plis wè m, m plis wè m an yon konpozitè pito. M plis wè m tankou yon konpozitè e osi yon pwodisè. Èske w konnen w dwe m yon mizik tou ankò? M dwe w yon mizik, mizik ou an la, di nou pa janm kontakte m. Se konsa pou fè moun pou li, pandan n ap, oh, n ap fè entèvyou serye, men se konsa pou w la, ou konprann? Yeah, mizik ou an la, m te ekri l deja, epi nou jis pa t ko prezante w li. Ok, so moun yo gen pwòp kesyon pa yo, so m ap oblije inyore kesyon nou yo pou m ka fokis sou kesyon m pou atis la, ok? Nou p ap vin antrave m aswè a. Kòman, so se pou mwen vini aswè a, se pou sa w te bezwen menm? Non, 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 nou poko pale, wè jis kounye a n ap relax nou. Ok, pale m de kòmansman w nan mond mizik la, pa bò isit, nan peyi isit. Oh, bò isit se lè m vin isit. Ozetazini. Lè m vin isit 2014. Peyi Trump lan. Ok. Ok. Lè m vin isit 2014 epi E m te vin fè yon paj Facebook. Non, m te kòmanse chante nan legliz. Epi apre m te vin kon. M pa konn si w wè kote m vle vini avèk. M wè kote w vle vini. M wè kote m kesyon sa. E pale byen, paske ou pa pale byen. M ap tann ou tou, di. On y va. So, m te vini. Li konn kote m vle rive. Oh, wow. Ok, so, lè m vini epi m kòmanse fè mizik, e lè m vini 2014, epi m te kòmanse ap chante nan legliz advantis yo, so, epi gen moun ki te di konsa, l ap bon si m kontre avèk Fanm a la gita, l ka ede m, paske Fanm a la gita gentan gen, you know, Fanm a la gita. Ce nom me dit quelque chose. Shit, oh yeah, ok, so. Non, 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 pause. Dini, fò m reponn kesyon an. Fò m reponn. Talè, talè, se mwen k ap fè show, ok? Se mwen k ap fè show. Moun yo pran not. Make femme à la guitare, l'homme à la guitare. Continue. Alright, so egzakteman lè m vin kontre avèk Fanm a la guitare epi li te di m, you know, li t ap bon man, ou gen bèl vokal man, ou ka chante man, ou gen talan man, e fè yon paj Facebook e osi kòmanse poste videyo sou Facebook, e osi li te konseye m tou, ok, m te vin fè paj Facebook la, apre m te vin kontre avèk li ankò, li te kreye yon, you know, yon fan page pou mwen, epi se konsa man, epi lè m bezwen èd, you know, m di ok, men sa m ta renmen fè sou, kisa m ta vle, ta dwe fè sou paj mwen, epi l ede m. So se konsa mwen antre, you know. Kisa mizik vle di pou ou? Mizik se, pou mwen, mizik pou mwen se pasyon m, se lanmou, mizik se kè m, cause mizik ede m konprann mwen, mizik ede m renmen tèt mwen, mizik ede m renmen moun tou. Ok. Mwen menm fanm a la gita ap kòmante fanm a la gita. Non men fòk ou di m sa paske lè nou ap byen gade nou wè lòm a la gita gen fanm a la gita paske nou pa ka touche lòm a la gita san nou pa vrèman touche fanm a la gita. E m si e sèten ke aprè moun sa yo fin wè emisyon mwen menm avèk lòm a la gita yo pral di bon nou ta renmen gen fanm a la gita tou. Men nou te genyen fanm a la gita dabò oubyen lòm a la gita dabò? Kiyès ki te la? Fanm a la gita te la avan, jan m di w la egzakteman, li te gen non. M ap pran pòz m pa konnen, ou konprann? Se show n ap fè. M konnen, m konnen, Zini, m konnen. Ok, so te gen kisa? Yeah, fanm a la gita te la avan, byen de tan avan m, avan m te vin isit. So, se sa ki fè yo te di, gen yon fanm a la gita. Men jan w di byen dè tan, ou vle kòm fè parèt kòmsi fanm a la gita gen 50 an depi l nan domèn nan. Non, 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 m vle di, li te la. Non, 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 m pa di sa. Fanm a la gita isit, non, fanm a la gita petèt isit avan m tou. So, lè m vin isit, yo di mwen dwe kontre avèk fanm a la gita pou l ede m. So, nan sans sa, li te la avè m. Poz. Li dwe kontre avèk fanm a la gita. Kèt, sa Dini genyen, men? Kèt! Dini, e pa de Jezi nou vin pale bò isit la? Non, n ap pale de Jezi, wi, men poze. Gen bagay serye pou pale tou. Jezi siperyè, Jezi pa ka pa la. But an nou pale, wi, fanm a la gita. Paske. So, fanm a la gita, yeah, fanm a la gita te la epi lè m al chante yon kote epi m te di konsa, gen yon moun ki te di m, you know, bat pou kontre avèk fanm a la gita, si w konn fanm a la gita, bat pou kontre avèk li, koz li menm, li ka ede w. So, e konsa m t al chante nan yon legliz. Pandan m ap chante, epi, but fanm a la gita te la nan asanble a, li te bò kot, bò mizisyen yo. M sonje w te bay fanm a la gita flè, wi, lè konsè l lan. So, ou fache pou sa? Ou menm avèk, oh mezanmi, ou wè koze a? M pa t ba fanm a la gita. Sa, tèt chaje, wi. Non, men flè a, ki moun ki t al talè? Flè, listen, bagay sa, so, m pa konprann Dini, men. Kiyès ki te bay flè a? Flè a se Tcholo ki te bay flè a, wi, men. Flè a se Tcholo l te ye, wi. So m te anlè a, epi nèg yo, nou te vini avèk bagay la, so. Wi. So, menm wè Tcholo pran fòm nan lanmò. Dini fè espò, man. So, listen, listen, this is how it happened. Tcholo, ki se yon bon flannè, Tcholo achte flè l, epi li rale l anba lagita kòm ti esklav li dèyè l vin fè ti tchou pote flè a. Ou konprann? M pa t menm pote flè, m pa t menm konn zafè flè a menm. Se sa k lèd nan listwa a, m pa menm konn zafè. M pa t menm konn zafè flè a. Listen, lè m pa, mwen menm, listen, m te parèt, ok, m te al chante, se chante m t ap chante. Se pandan m anlè a m ap chante, epi pandan m anlè a m ap chante, epi se lè sa, you know, epi nèg yo di, ok, vini nou fè yon bagay, nou pral fè yon lòt bagay. So, ah, Tini, kite sa. Ok, yo pran ti malere a, podyab, yo di, bon, ou menm vin la. Sorry. Oh shit. E pa manti, ah. Ok, m te la. Ou te la, ou te la, ou te wè flè nan men m? M te la, Èske ou te wè flè nan men m? Yo pran ti malere a, podyab. Li pa t ko menm gen èske lakay vin bon. Non, m pa t ko. Afè l pa t menm ko bon. M pa t konn èske lakay vin bon. Ok, so, yo rale ti malere a, yo di, men flè pote. Tcholo kòm bon flannè, Tcholo gentan wè kòmsi, ou konnen se yon match k ap jwe. Tcholo t ap jwe batri, Tcholo t ap jwe. Epi fanm, oh, fanm te byen kanpe, m p ap kache di nou. Tcholo t ap jwe batri, Tcholo t ap jwe batri, mwen menm t ap jwe gita. Ki koulè rad fanm te mete lè sa a? W ap sonje. M pa sonje bagay sa a, Ou sonje byen pwòp. Di bagay la. M pa sonje, man. Ou sonje? M pa sonje bagay sa a. Fanm te mete yon bèl ti wòb woz timoun. Oh, that's nice. Byen kanpe. Oh, that's nice, yo. Ah, bon, wòb woz, gade kijan w ye la, gade kijan w ye. Kèt, gade yon nasyon. Ok, fanm mete yon bèl ti wòb woz. Lè m di nou bèl ti wòb woz, e pa nenpòt ki wòb woz, non. Epi fanm fè cheve l yon ti jan l kanpe. Epi ti mesye yo deside, y ap pote flè. Talè, m te gentan di emisyon sa, se pa t pou fè konesans avèk atis la. Nou konn atis la deja. Kèt. So flè pote. Yo fè ti malere a tounen tchoul, li pote flè. Epi kounye a men Tcholo pran fanm nan. Oh, ok, that's nice, that's nice. M konprann. Men fò w di pèp la ke sa fè w mal. Nou pale. Antre nou. Mezanmi, gade, ale, gade, nou pale. Antre nou, ok? Sa mwen mele. Tèt chaje, man. Moun Facebook tèlman, moun Facebook tèlman renmen zen tou. Moun yo men kòman bagay la te ye. Non, antre nou, nou pa ka bay manti. M t al pèfòme nan pwogram nan, m t ap jwe gita, epi m te pèfòme. Di pèp la ke sa fè w fè yon semèn depi w pa dòmi. Kòmsi tèlman w wè bagay la ap domine w. Ki bagay ki. Tcholo pran fanm nan. E se pa premye fwa Tcholo fè l sa. Moun yo tèlman bagay ap domine m, m fè yon semèn m pa ka dòmi non, man. Fè yon semèn m pa ka dòmi. E fò w di konsa tou, Kòmsi lè bagay yo t ap byen mennen, se ou pa t menm vle kite fanm al nan èpòt pou kò l. Se ou pou mennen fanm a la gita nan èpòt. Men kounye a Tcholo pran djòb la. Kèt, e pa mwen ki te mennen fanm a la gita nan èpòt. Se yon fanm ki te mennen w nan èpòt la. M ta prale, m ta prale Georgia oubyen Georgia. M ta prale Georgia oubyen New York, ok, ok, yes. New York m ta prale lè sa. M ta pral jwe, m ta pral New York. Epi, so, ride mwen pa vini, m te rele fanm a la gita pou l te ede m. So, li menm kòm bon, bon samaritèn, ou konprann, li menm, li vin ede m. So, kounye a la, lè m pran foto a, m poste l, nou menm nou pran lari sou Facebook, di ke nou wè nou nan airport. Ok, mezanmi, bon, m panse ke nou ka pase sou sijè sa. Aprè n ap kontinye, paske, bon, m ba w yon ti van. M ok, m ok, man, m ok. You okay? M ok, man. M te gentan di l m ap mete koze l deyò. Paske sa anpil bagay nou pa t konnen. Kòmsi nou pa konnen ke li fè yon semèn li pa dòmi. Moun sa yo si tèlman renmen zen tou men. Nou pa konnen ke Tcholo vòlè fanm. E nou pa konnen tou ke. Kòman Tcholo vòlè fanm nan? Ou bay Tcholo l. Kisa m bay Tcholo a? Enben ok, Tcholo vòlè l. Tcholo towing li. Sorry. Sorry bro. Alright. Sorry. Relax. Ok. So nou konnen. Jini fè respè w, bitch. W ap mete moun nan zen. W ap fè, w ap fè, w ap mete, si mennaj fanm la ki t ap gade, w ap mete nan zen, w ap panse te gon bagay vre. Pa fè bagay, pa fè zen sa yo, man. Atis nou Stenson Pedro mande èske se vre. Pale avèk atis parèy ou. Pedro, ban m esplike w bagay la, baz. Gason pou gason. Pedro, ban m esplike w bagay la, man. Pa gen kenn verite nan bagay sa, baz. Ou konprann? So se nan zen Jini bezwen mete mwen menm, avèk Tcholo, avèk fanm la gita, avèk mennaj ti pitit la. Men gon moun ki di kounye a se jalouzi m ap fè. M te gentan fè jalouzi a deja. Oh, that's nice too. Yeah, fò w fè jalouzi tou. E bon, ou bezwen mete m nan zen sou Facebook. Men si m t ap gen pou m fè jalouzi, mwen menm avèk fanm a la gita, bagay yo t ap myèl. Non, myèl oubyen gèp, which one? Koz myèl la dous, li pa t ap dous. Gèp. Ok, li pa Si Tcholo 30 dola, ou pa panse Tcholo ka batay avè w? Bon, Tcholo ka vrèman nan gwo pwoblèm wi, paske Tcholo pa tèlman twò konnen ke w enterese avèk fanm nan. Nan kisa, men? Ou pa t janm al pale avè l. Ou pa t janm al pale avè l. Fanm a gita se sè m wi, man. Fanm a gita se sè m. Ok, so, mezanmi, nou ta renmen konnen plis de atis lan. So, pandan tout tan sa yo ke nou. Emisyon an la, li vin pa yon emisyon levanjil. Kot Jezi, Jini? Kot Jezi? Kèt, Jini, ou wè Jezi jete, man. Mezanmi, Jezi vin pote nou sekou paske atis la ap bay anpil manti. Yon emisyon Jezi n ap fè. Ann pale de Jezi. Atis. Yeah. Ou wè m tèlman, m pa menm vle rele w lòm a la gita ankò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Atis. Ok. So, ban m di w, bèl blag. Si, ok. Paske m te gentan di nou, emisyon sa a, nou konn atis la deja, pa vre? Ok, brèf. Si yo ta ba w yon elefan, yon elefan, pa vre? Yeah. Epi ou pa ka vann elefan, ou pa ka tchwe elefan. Sa w t ap fè avè l? Kòman sa m t ap fè avè l la? Ok. Ok, yon elefan. Yo ba w elefan, pa vre? Ou konn jan elefan gwo. Yeah, yeah, yeah. Ok. So kounye a yo di w konsa, ou pa ka vann li, ou pa ka touye l. Nou menm sot di tchwe. Ki moun ki kote ki di tchwe? Moun Okap? M panse, ou pa ka touye elefan. M konn di touye, m konn di tchwe tou. Sa w t ap fè avèk elefan? M kenbe elefan lakay mwen. Kòman li sonnen mal? Li chanje. Li sonnen mal. N ap kenbe l lakay mwen. M gade elefan an. Sa ankò? M pa konprann kote w ye a. M gen yon lòt kote. Non. M t ap gade, m t ap kenbe elefan, m gade l lakay mwen. Kòman yo fè yon spaghetti? Oh, non, Jini, sa, ou deyò nèt, man. Ou deyò nèt, man. Ba, se ladann, se ladann pi fò, man. Oh, wow, ok. M ka di kòman m fè spaghetti m. Kòman w fè spaghetti? Men kòman m fè spaghetti m. Tande byen, pran nòt. M ka di kòman m fè spaghetti m. So, m gen spaghetti an, sa m fè, m mete spaghetti a bouyi. So, m toujou fè l avèk ze, m mete spaghetti a bouyi avèk ze. Wait! Kòmanse nan kòmansman. Kòmansman, sa vle di tout bagay spaghetti. Ou mete dlo epi w mete spaghetti a? Non, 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 non. M mete dlo a bouyi. Ok. M mete dlo a bouyi, m mete sèl ladann. M mete sèl ladann epi m mete ze, you know, m lave ze a, m mete ze a ladan li. Epi lè spaghetti a bouyi, fin bouyi, epi m goute pou m wè si sèl la ok. Si sèl, a, di, kite m esplike bagay la, man. Ok. So, depi sèl la ok, m mete spaghetti a. So, m fin kite spaghetti a, m pa kite l fè twòp tan pou l pa, you know, pou l pa mou. Sa w met nan spaghetti w? Sa m mete spaghetti, m mete hotdog, m mete, kon lòt bagay m konn achte, li rele mix, mix vegetable, m konn mete sa ladan. Ok. Epi m rache hotdog la, epi m mete mix vegetable. Sa w di hotdog? Hotdog oubyen hotdog m konn di Ayiti, hotdog m konn. Hotdog, ok. Yeah, so m rache li epi m mete. Mezanmi fò nou voye kesyon epi fò nou di m èske atis la ap byen spaghetti, ok. Epi, yeah, epi m retire, epi m fri lwil, m mete epis, epi m mete bagay sa, epi. Gon moun ki di menm dlo ap bouyi, dlo a pat. Ok, so si ou ta genyen pou chwazi, ok, si yo ta di konsa, Bondye di konsa, bon, m deside, m p ap kite w lòm ankò, m ap voye w kòm desandan w abwakadabra. Pa di sa, m ap mete w animal. Ki animal ou t ap chwazi? Pou m animal, di m. No, si ou t ap chwazi, ok. Si pa gen le chwa, Bondye di kounye a pou m sove pèp la, tout moun ap tounen animal. Monchè, m t ap. Ki bèt ou t ap chwazi? M t ap chwazi pan. Pan? Kisa k pan ankò? On se ti bèt ki gen bèl zèl, ou konprann, m t ap chwazi nèg sa yo. Sispèk ou. M te sispèk ou zuzu lontan. Koz why ou ta chwazi pan? Pan se ti bèt zuzu li ye. Non, koz ou konprann, m t ap chwazi, koz petèt moun t ap renmen wè nèg sa, men moun te konn ap pran m mete lakay yo epi, ou konprann. Ou ta renmen pou moun renmen wè w? Non, koz yo p ap touye m vrèman. Non, non, non. Yo p ap touye m. Yo p ap tire wòch dèyè m. Si yo wè bèl ti bèt sa, y ap mete l, y ap pran swen l. So nan sans sa, m t ap chwazi misye pito. Ok, ok. Si ou ta gen, ok. So, kòm tout moun ap tounen animal, pa vre? So, ou chwazi pwòp ou. So, kounye a, si ou ta gen pou chwazi yon animal pou Fanm a la gita, ki animal ou t ap chwazi? Ok, m t ap chwazi Pan tou Dini. Alright, m t ap chwazi pan tou. Pan, m t ap fè Fanm a la gita tounen yon ti pan. Alright, m t ap fè Fanm a la gita tounen yon ti pan. Sa genyen nan sa? Ki animal ou t ap fè m tounen? Non, ou menm ou tripotay twòp, m pa ta fè w tounen. On pentad! Non, m t ap fè w tounen yon pentad, Dini. Ou tripotay twòp. Ok, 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 ok. Yeah, yeah, yeah. So, si w leve yon jou, ou jwenn like 300 mesaj sou Facebook. Voye kesyon nou ta renmen m poze Lòm a la gita, ok? Paske nou p ap kite emisyon an twò long jodi a. Non, sa, emisyon an e pou mwen li aswè a. Non, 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 non. Bon, kot Jezi? Kot Jezi, man? Poze m kesyon kot Jezi, man. Ok, non. Mwen wè kite w enjoy avèk moun yo. So, si w ta leve, ou gen like 300 mesaj Facebook sou, sa m di la? So, yeah, it's okay. Facebook, Messenger, it's okay. So, si w ta gen 300 mesaj, epi ou jis leve, ou pa gen tan pou li tout. Ki kritè ki baze kòmsi, paske w ap ouvri kèk nan yo kanmenm, e w ap reponn kèk. Kisa ki baze pou reponn mesaj yon moun? Kòmsi, si w ap li l, èske, ki jan de mesaj ou reponn dabò anvan, ki mesaj ou meprize, ki, you know, bagay konsa. Non, m pa reponn, m pa gon mesaj m reponn avan non, m jis gade sa m gen chans reponn nan reponn li. Men kanmenm, men sèlman mesaj m gen dwa pa reponn apre. Hey, hey Stevenson kòman w ye? E mwen anfòm, m renmen jan w chante, ou konprann? Mèsi anpil, m vrèman apresye sa. Epi si moun nan di yon lòt bagay ankò, kenbe la, epi m ka di mèsi, epi l di yon lòt bagay ankò, m gen dwa wè l, m pa rive sou li, m pa ouvè l oubyen m pa li l, oubyen tout moun ka di, hey Stevenson kòman w ye, ou byen? M di mwen byen, e ou menm? Li di mwen byen, m gen dwa pa reponn mesaj sa tou. Èske w jwenn fanm vin pale avè w deja? Yeah, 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 I mean, ou pa jwenn ti gason pale avè w, Dini. So ou pran pou kèk vye papa mari. Di m, so ou pa jwenn ti gason pale avè w? Non, kòm se ke entèvyou m ap fè. Se emisyon m sa ye, ok? Lòm bezwen konprann ke se. Mwen panse w ta di m, èske ou jwenn Jezi vin pale avè w deja, ou konprann? Men alò, m pa sipoze di mo sa nan live lan, ou konprann, men ala ti gason gen je chèch. You know, il a du je chèch lui menm, ou konprann? Alright, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, dry eyes. Yeah, sa, yeah, yeah, sa. Sa vle di, sou Jezi sèlman ou te vle m poze w kesyon yo. Yes, yes, please. Koz ou wè kote m vle rive, ou pa vle m rive la. Yeah. Rive la, m konn jwenn moun pale avè m, yeah, li posib. M konn jwenn moun pale avè m. Gason kòm fi, gen gason konn pale avè m tou. Ah, yeah. Ok, pale mwa de sa. Yeah, On gason ki vin pale avè w, kòman w reponn? Kòman m reponn? Mwen m te voye yon mesaj konsa bay Gaby oubyen on nèg Okap wi man. On masisi Okap wi papa. Li ekri m, misye kòmanse ap pale bagay epi m wè mesaj la m ri li. But m pa, m reponn li an gason, m di l vrèman apresye, m vrèman apresye, you know, sipò, epi that's it. Yeah. That's it. Kounye a sa w di nèg la, paske w pa ka fin brize kè nèg la twòp. Non, m jis di l m byen kontan pou sipò l, m di m byen kontan paske w ap sipòte m, Men ou wè nèg la se koze l ap koze. M pa oblije kite nèg la pale toujou, so m kite l. Ou sur? Ou pa reponn, ou pa fè anyen. Non. Men apre sa, nèg la fè follow up kanmenm, li. Non, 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 misye te ban m vag. M pa menm sonje. Li, si m al chache mesaj, m ka wè petèt si l te ekri yon mesaj, m pa sonje al li l, li gen la, but m pa rete sou li. Ok, so, Stevenson, bon. Yes, Stevenson. Ok, yon moun ki avèg. Si yo ta di w dekri koulè jaune, nenpòt koulè li te ka ye a, but m chwazi jaune. Dekri koulè jaune bay moun sa. Kòman w t ap dekri koulè? Yon moun ki avèg? Yeah. Ou pa fè bagay yo konsa non, man. Koulè jaune pou yon moun ki avèg. But li konn man, but, ah, sa ta ti jan anmèdan. But si l pa wè bagay yo deja, kòman m ka fè dekri koulè? Se sa, m poze w yon kesyon. Je ne sais pas. W ap di m. Non, non, non. M pa, non, m p ap genyen kesyon sa, 'cause petèt si l te konn wè deja, m ta ka di li sanble avèk tèl, petèt li tankou joumou, ou konprann, but li pa wè deja oubyen l avèg, m pa kwè. Sa vle di li pa t ap konn sa k joumou an, li pa. Yeah, but li jis manje l, but li pa konn ki koulè joumou an, kòman l ye. E so nan sans sa, m pa. Sa vle di pa gen fason ou te kapab dekri pou fè moun nan konnen kisa ki koulè jaune nan. E jaune nan. Petèt bagay sa li merite pou m repanse sou li, but nan, m pa t ap jwenn kesyon sa. Petèt m t ap pran yon ti tan, m te gen dwa eksplike aprè. Gade kesyon m gen pou li yo la wi. Tèt chaje. Ok, so ou bwè pwa. Pa vre? 8 fwa 8. M bwè pwa. 8 fwa 8, kèt, fò ou pa fè bagay yo konsa menm. Ou pa ka nan bagay matematik la, man. Se ti kesyon, 8 fwa 8. 8 fwa 8, konbyen l bay ankò, man? Pa sonje, man. 8 fwa 8, my friend. M pa vle reponn mal, man. M pa vle reponn mal. 8 fwa 8, Stevenson. San panse. Non, monchè. 5 fwa 5. Ah, mwen, m konn sa, m konn sa, Dini. 5 fwa 5, 25. 4 fwa 4. 4 fwa 4, 16, Dini. 2 fwa 2. 2 fwa 2, 4, Dini. 20 mwens 20. Bon, 20 mwens 20, Dini, fò pa fè bagay, se bagay gwo matematik w ap pale la, man. 20 mwens 20, 0, man. Ok, ok, ok. 8 fwa 8, konbyen l bay? 64, man. 8 fwa 8, ok, m pap di anyen ankò. Talè w a di moun yo, guess m guess wi, e pa reponn m reponn m pa sonje, men. Sa w di, 8 fwa 8 konbyen? 56, man. 8 fwa 8. Ok, ok, wait, wait. Talè, ou pa menm konnen l tou, wè li, ou pa menm konnen l, 64 Dini. Ou pa menm konnen l. Wè, e sa, e sa k pa bon, hein. 8 fwa 8, 56. 64. Ah, bon, m te jwenn li, ou janbe m. 9 fwa 9. Ah, 9 fwa 9, 81. 12 plis 12. 9 fwa 9, 81. Kòman? 12 plis 12. 12 plis 12, ou gentan wè kisa l bay, hein? Sa l bay? Bay 24, Dini. Ok. So, kisa w fè nan jounen w lè w p ap fè anyen, lè w pa pral travay? Pale m de yon jounen. M fè mizik, m fè mizik. Nan vi Stevenson. Pa egzanp, m travay a 11 è, m travay a 11 è edmi pou 8 è di swa. Ok. So, lè mwen soti nan travay nan 8 è, m rantre lakay mwen 8 è edmi, 9 è, m fin benyen, m manje, m antre nan mizik. E osi, demen maten, but kòm mwen nan mizik, li konn souvan, mwen leve nan entèval 9, 10 è, epi se lè sa pou m al travay, but si m pa gen lòt aktivite m fè, pou kounya la, but avan, avan schedule travay mwen te chanje, m te konn fè lòt, kèk lòt aktivite, ou konprann, pafwa, weekend. Gon moun ki di konsa, si w ta gen pou chwazi ant 4 bagay sa yo, kisa li t ap ye? Petit A, yon milyon dola. 2, retounen nan pase w, pou whatever, fikse sa w gen pou fikse, e m konnen w gen anpil pou fikse. Petit C, ale nan fiti ou, epi D, marye avèk moun rèv ou an. Bondye wè w. M pa regrèt pase m. M pa regrèt pase m. M t ap pran, m t ap pran milyon dola. Oh! I mean, I'm being honest. M t ap pran milyon dola epi pou m, you know, m. Sa vle di ou p ap janm jwenn moun k ap fè kè w kontan an nan vi w lan. Ou p ap, kòmsi moun ki ta sipoze moun pa w la. Sa vle di se moun sa pou m chwazi kite lajan an? Non, men sa m vle di w. M konprann. Sa vle di vi amoureux w p ap janm menm. Alright, so, listen, m reponn, m reponn an mwen menm, so. Non, m jis bezwen konnen èske ou still dakò repons lan. Ok, m t ap pran milyon dola, e osi, m envesti, man, se sa m t ap fè. Se sa m t ap fè, man. Bagay, you know, bagay vi amoureux a, m t ap regle l apre, man. Madanm ou ansent, manman ou malad. Epi gon on rivyè pou janbe, whatever, ou gen chans pou pote yon sèl, pou pa, pou janbe rivyè a pou sove. Kiyès ou t ap chwazi? Sa fè dan. Manman m pa la, man, but, li depan. Li depan, man. Bagay sa yo p ap rive, Dini. Bagay sa. Wow, se jis yon kesyon. Bagay sa yo p ap rive. So, petèt lè m nan sitiyasyon m a wè sa m ap fè, man. Li depan. Petèt lè m nan sitiyasyon. Ou konnen? Madanm ou ansent. Yeah, yeah. Manman w malad. Epi gon gran rivyè. Ou gen chans pou sove youn sèlman. Li se madanm mwen, manman m. Madanm mwen, pitit mwen, epi manman m ki fè m. So, jan m di w la, man, li depan de sitiyasyon an. Manman sove, madanm ale. So, sa vle di nou menm ki te gen je sou lòm a la ki ta tou fèmen je nou. Sa vle di si l rive yon kote pou l lage nou, l ap lage nou. Li depan, man, li depan. Se sa ou reponn. Sa se cash. I mean, ou pran manman w. Non, m pa di m ap pran manman m, but li depan, you know, de sitiyasyon an, kòman m ye e kòman sa te ye antre mwen menm, manman m, madanm mwen. So. Ok, gon moun ki reponn madanm ni. Bèl kesyon, bèl kesyon. Madanm ni, yeah. Ok, so, lòm a la gita, gen anpil moun ki ta renmen konnen. Ok. Ou, m pa bezwen menm di w pale ou de tèt ou, koz yo gentan konnen ase de ou menm. E nou sot vrèman kòmsi gon ti chans ri ansanm avè li, konn on ti kal de li menm. Yeah. Sa se fanm a la gita. Ok, pale m byen, kiyès ki nan vi lòm a la gita kounye a? Paske moun yo, ban m di w, moun yo vrèman kirye, gen anpil bagay y ap di, yo kwè istwa fanm a la gita lan vrèman bon. Se yon istwa ki vrè, but ok. Se le passé. Sa ki istwa ki vrè li la, Dini? Ok, m p ap avili l konsa. Se pa t vrè, ok? But, moso vrè, moso pa vrè. Ok, alright. But ki moun ki nan vi lòm a la gita kounye a? M pa ka site non moun ki nan vi lòm a la gita, cause moun pa bezwen konnen, moun nan pa poze kandida pou prezidan, li pa nan politik, m pa bezwen fè piblisite pou li. But of course, m gen yon moun nan vi m. Ki moun li ye? M pa bezwen site non. Ki kote li ye? Ou pa bezwen konnen sa yo. Oh, men nou ta renmen konnen. Poukisa ou pral ba l vizit, li pa poze kandida pou prezidan. M pa di w sa, li pa nan pouvwa, li pa nan politik. So sa vle di tout moun ki te gentan gen ti zye anba kòmantè a, m mèt di yo fèmen zye. Si yon moun ta di w, kèk papa mari m ye. Non, men talè. Si yon moun ta di w, m pa gen mennaj. Ou konprann? Si yon moun ta di w m pa gen mennaj, ok, petèt m te gen mennaj, nou kite, epi nou kite. Nan moman, anpil bagay, so. So kisa ki ka fè w kite yon fi? Sa fè m kite, sa k ka fè m kite yon fi, premyeman, se si m santi li pa entelijan, oubyen tou li pa konprann mwen ase, m santi ke pi devan, bagay yo pral gen twòp diskisyon ladan l, sa se premyeman m ap kite l. M ka kite yon fi si l pa respekte tèt li, m ap kite l pi fasil. Epi sa k ka fè m kite l pi fasil menm, se si l twonpe m menn. Ok. Gon moun ki di ki kote w wè tèt ou nan 5 an? Nan 5 an, nan 5 an ankò, m vle prèske milyonè oubyen tou milyonè. Prèske milyonè oubyen milyonè nan 5 an. Kisa ke w ap fè ki pou mennen w abouti avèk objektif sa? Biznis. Ki biznis ke w genyen kounye a ke w ap travay sou li? M pa vle pale de ki biznis ke m ap fè, paske m gen plizyè biznis ke m ap travay sou yo. Non, men si w pa gen, èske w gen yon biznis an kou oubyen se jis dè ide ke nou ap trase? Yes, of course, m gen biznis, m pa gen biznis an, m gen biznis an kou online, but m gen biznis. Pale nou de biznis la. Alright, m pa vle kòmanse site yo, m vle kòmanse, m pa vle site non biznis lan. But mwen pi devan n ap ka konnen yo, cause m ap kòmanse fè piblisite pou yo. Ou konprann? E gen biznis ke mwen menm gen, m jis pa vle fè figi ke se mwen menm ki dèyè l, but se mwen menm ki dèyè l. Ok. So, ki pwojè ke w gen? Paske nou pral on ti jan klotire, nou ap gen pou nou ba l chans pou li kòmsi chame nou avèk vwa li ankò, avèk talan li ankò, but. Ou gentan, ou gentan, ou gentan. Non, men m si e sèten kounye a moun yo, yo santi yo konekte ansanm avèk atis la. Paske gen anpil emisyon ki senpleman chache konnen de ki, kòmsi ki kote w soti, ki lekòl ou t ale, ki sa w fè, ki kòmsi vrèman strikteman ansanm avèk atis la. Men m te vle kòmsi wè, pou nou wè li nan tout kòmsi la, bon, m pa konnen, de la tête aux pieds nou konn kiyès li ye kounye a, nan yon sans. Pa vrèman tout bagay, but at least nou gon ide de karaktè, de pèsonalite atis la. So se bi an sa. So, pandan ti tan sa yo ke nou, m pa ka di ke nou pa tande w paske ou la, w ap travay, m wè sa ke w ap fè, malgre w on ti jan te desann chalè, volim, jan ke ou te ye, paske m sonje L'homme à la guitare se on moun ki te prèske nan tout aktivite, ou t ap pèfòme tout kote, prèske ou te vwayaje anpil tou. M ka eksplike sa. So, m ta renmen w konnen kòmsi kisa ki desann chalè a pou kounye a. Alright, men kisa ki desann chalè a pou kounye a, se mwen menm, m pa vle eksplike bagay sa yo, m pa vle eksplike twòp bagay, you know, but se mwen menm ki desann chalè a. Men kisa m fè, m pa t resevwa booking. M pa resevwa booking. Lè moun kontakte m, m di m p ap disponib. So, m pa t resevwa booking pou yon ti tan, you know, pafwa m rete konsa, m di, you know what, ok, m prale. E, non, m pa prale, m pa prale. Oubyen tou, moun nan gen randevou avè m, m rele l, non, non, tankou, m konnen m pral pèfòme, m rele l, m di, e, m p ap ka vin pèfòme ankò. So, se pou yon rezon mwen te fè li, e, but m te fè l pou yon rezon, egzakteman. Gen yon bann moun, tankou gen moun ki ka konnen sa, oubyen tou gen moun ki kontakte m, si gen moun ki anba live la ki kontakte m, ke mwen, mwen refize booking yo. Yeah, se pou yon rezon mwen te jis chwazi, jis pèsonèlman mwen te di, you know what, ban m fè yon ti poze, man, epi Ok, kòmsi kòman ou wè sektè a ou menm? Èske ou wè se yon sektè pi devan ki kapab vrèman pote fwi pou kòmsi jèn atis tankou w, oubyen ou wè kòmsi se vrèman yon pèdi tan pou yon atis vrèman? M pa wè pote fwi a non pou yon atis pa, paske m pa kwè. Yo ka pote fwi pi devan, ou konprann, but sa ki genyen la, li pa ka pote fwi vrèman pou yon atis, but yon atis kapab chache fwi mete nan panye pa l. Èske ou gen mizik w ap travay sou li kounye a? Anpil, anpil anpil mizik. Èske w sòti yon albòm deja tou? M pa, m te gen plan albòm nan but li pase a. M gen mizik, se pa pwoblèm mizik non but m te jis pa t vle sòti albòm ankò. Ok, sa vle di ou pran yon poz sou sa but sa ap vini kanmenm. Yeah. Ok, so apre sa ki lòt pwojè ke w ap genyen kòmsi kòman moun yo kapab swiv pou yo rete konekte ansanm avèk ou paske ou toujou la, ou toujou ap travay, ou senpleman desann nan volim nan. Men kisa ki genyen, men kisa ki genyen. So, mwen travay, m gen mizik e gen videyo ki prè, m jis pa mete yo deyò e osi m pa, you know, m pa twò, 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 twò prezan. Men m gen yon bann bagay ke m ap travay sou yo, se lè mwen kòmanse lage, m ap lage top, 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 top. So, jiska prezan, ki youn nan pi bèl efò ou wè ke ou fè nan karyè mizikal ou, e ki pi gwo echèk tou ou panse ke ou pran? M pa, ok, m ap pale de echèk la avan. M pa pran okenn echèk. Echèk la pa ka kòmsi vle di son, Oh, yeah, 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 yeah. Ou konprann? Kòmsi li kon desepsyon, yon bagay ki te fè w mal, yon bagay ou pa ta renmen janm rive w ankò nan karyè mizikal ou. Ok, youn nan bagay ke m pa ta renmen janm rive m ankò. Sa se youn nan bagay ki te koz mwen te refize booking. Se pa main koz non, but sa se youn nan bagay ki te koz mwen te refize booking yo. Ok. E mwen te kòmanse travay avèk yon moun. M pa t janm vle pran yon manager oubyen tou yon moun pou travay avè m. Mwen te kòmanse travay avèk yon moun ki rekile m totalman. Ok. Like, you know, li rekile m totalman. Oubyen tou li poze m totalman. 2019 la, mwen te gen yon plan, like, te gen yon plan san kanpe, yon bann bagay planifye, but Èske w panse zafè bagay manager a li ede atis oubyen li, kòmsi nan milye sektè ke nou ye la kounye a, èske m ka konsidere w kòm yon atis kretyen oubyen yon atis sosyal tou dabò? M se yon atis, m se yon atis men mwen kretyen. So se konsa m rele l, m se yon kretyen. So kisa w panse? Èske w panse vrèman zafè manager a, gon moun ki responsab zafè booking ou yo? Pou mwen, li depan de sa gen nan tèt moun nan, sa k nan tèt moun nan, kisa moun nan vle. Pa egzanp, yon moun gen dwa wè w, li di ok, atis mwen renmen talan w, m panse Bondye ka ale avè w trè lwen, trè lwen, e an nou travay, an nou avanse. Men poutan, sa l wè dèyè a, li dwe fè lajan avè w, oubyen tou ba l itilize w nan fason ke l ka itilize w la. But, men gen moun tou ki wè w, ki wè vizyon ke w genyen an tou, you know. Gen moun ki just di, ok, you know what, ban m ede l egzakteman. M pa bezwen anyen nan men l, m pa bezwen fè lajan avè l, but m bezwen ede l rive, paske siksè l pa l, se siksè pa m. So gen moun se konsa, li depan. Mwen menm, m pa vle yon manager, m pa vle yon manager, e m se manager tèt mwen, men m pa kont yon moun ki gen yon moun, ki gen yon team ki avèk li, ou konprann? Ok. So, konbyen kòb yon pwomotè ta sipoze genyen ou yon moun kèlkonk ki ta renmen book? Lè, ou pa bezwen di egzakteman konbyen kòb ou chaje moun oubyen kòman, ki taktik ke ou itilize pou chaje moun, men ba nou yon jeneral de kòmsi konbyen kòb yon moun ta sipoze ka at least mete pou yo genyen Lòm a la Gita nan yon pwogram. M ap redi l ankò, li depan. M ap redi l ankò, li depan paske, bon, m di w byen, m gen yon zanmi m ki, yon kondisip mwen ke m te kontakte, ki kontakte m jodi a la pou yon maryaj. Sorry, li di, oh, li di, Lòm a la Gita, m te konn ba w poul lè nou te lekòl, so, nou te ansanm, so, m di, ok. Te konn ba w anpil poul. Pati, li pa t konn ban m poul vre non, paske se sa l di, li di m, ok, m di, ok, pa gen pwoblèm, ou gen 300 dola ki pa pou ou, ou konprann, m pral pèfòme pou ou. Jis konsa m fè l, but li depan de moun nan, jan m di an. Ok. Si moun nan se zanmi m, tankou ou menm, you know, Ou p ap chaje m twòp. Ou konprann, m p ap chaje twòp. Fanm a la gita tou, m p ap chaje fanm a la gita tou. M p ap chaje l menm. Bon, li menm, oh, nou tande, li p ap chaje l menm. Lajan p ap soti nan pòch li menm, ou konprann? Ok, so sa vle di pa vrèman yon gran choz, se jis yon kontribisyon, at least pou, èske ou toujou wè kòmsi at least mande change sa, oubyen èske pi devan ou wè kòmsi, hey, sa pral depan de ki volim ke w al ansanm avèk karyè sa? Non, li depan de, m pa fè moun ban m pri non, m pa pran pri nan men moun. Like, listen, m di w m pral pèfòme pou tan kòb, m pa fè pri avè w. So, e lè moun nan kontakte m, m toujou di, ou pa oblije pran m, ou ka kontakte yon lòt atis, ou pa oblije pran m, ou konprann, m pa fè pri avèk moun. So, men m panse egzakteman, li depan de moun nan, li depan de event lan. Tankou, lè m ap pèfòme nan legliz, m pa pèfòme pou kòb, you know. Gen de kesyon m ap li la, moun yo anraje. So, sa vle di, m pa ta renmen poze kesyon sa yo, paske moun sa yo, se tèt chaje, kesyon tèt chaje. Mezanmi, nou p ap fè atis la sa, nou p ap fè l sa, ok? Nou p ap fè l sa, paske nou te deja kòmsi strese atis la ase. M pa vrèman gon. Fanm a gita pa anba live la? Ok, m sispèk li gentan, m sispèk li gentan ale. Ok, so, vrèman, ou te, ou gentan, bon, m kapab di an gwo, ou ba nou de tout kisa ke w ap fè, kòman yon moun kapab swiv ou sou rezo yo pou yo konekte ansanm avèk. Stevenson Dusainvil, Stevenson Dusainvil, oubyen m gen website mwen, tout moun ka vizite website mwen, stevensondusainvil.com. Se li menm. Stevenson Dusainvil. Tout kote nèt, Twitter, Kenpòt kote ki gen mizik tou, ou ka jwenn mwen la. M ta renmen ou lage yon ti bagay kòmsi de show a la. Kòmsi, paske si m di w chante, moun yo deja wè atis la, yo konn vwa atis la, ou konn chante, ou ka chante, ou gen talan. But kounye a m ta renmen kòmsi eseye gade talan, kòman yo di bagay sa yo, freestyle atis la nan yon sans. Kòmsi pou mo yo jis vini konsa. M pa, Li se yon enspirasyon, li se yon enspirasyon, se yon feeling li ye pou mwen. Nenpòt sa l te kapab ye a, jis lage yon melodi kèlkonk, nenpòt sa l te kapab ye a. Nenpòt sa ki enspire w kounye a. Bon, Fanm a la gita monte nan tèt ou kounye a, fè yon chante pou li. Non, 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 pa fè bagay yo konsa, Tide, fò pa fè bagay yo konsa. Se yon feeling li ye, tankou mwen menm, m pa gen abitid fè freestyle. Men w ap lage yon bagay kanmenm, paske fòk, lage yon bagay, fòk moun yo. Men m pa gen abitid fè freestyle. Kè, se mele avèk Tide. Fòk nou tcheke tout bagay nèt. Di ni cho se la m ye, di ni cho se la m ye. E nan di ni cho se la m ye, nan di ni cho se la m ye, se la m ye. Ou pa ka rate show sa, ou pa ka rate l. Ou pa ka rate show sa, men ou pa ka rate l. Ou pa ka rate show sa, e ou pa ka rate l. Non ou pa dwe rate show sa, show sa. Nan di ni cho se la m ye. Waw! Ou wè sa, promo, pwodisè, kenbe sa wi. Ok, so, kounye a jis ba yo yon senp mizik ke w genyen nan, paske m vle non sèlman pou, paske sa fè lontan vrèman, nou pa wè w live ki ap jwe. So, anvan ke nou klotire mezanmi, nou ta renmen at least tande li nan tout kòmsi like full vèsyon ke li gen pou l ba nou. Chante yon mizik ke w renmen anpil, ke w genyen, oubyen yon mizik entèpretasyon, nenpòt sa l te kapab ye a, afen ke, kòmsi at least moun ki renmen w yo, moun ki sonje w yo, kapab enjoy moman sa aswè a. Mwen renmen mizik sa. Mwen renmen mizik sa kase m te ekri mizik sa Ayiti, m te ekri l nan yon bon moman, so m toujou renmen chante mizik sa, so. Yon mizik levanjil. Ou bati yon kay ki sen pou mwen avèk ou. Tèlman peche m yo anpil, mwen souye mezon an, yeah. Met lespri w ladan l pou li gide chimen m, malgre sa mwen twouble. San ou menm Senyè, mwen se yon kò ki san nanm. San ou menm Senyè, lavi m se yon tan pèdi. Avèk ou mwen double, m santi mwen blende. Mwen pa pè mechan yo, yeah, oh yeah. Bezwen prezans ou ak fòs ou pou m reziste nan tantasyon. M bezwen kouraj ou ak pisans ou pou m konfwonte nan toumant yo. M bezwen prezans ou ak fòs ou pou m reziste nan tantasyon. M bezwen kouraj ou ak pisans ou pou m konfwonte nan toumant yo. Wow. Yeah. Very nice. Oh my God. Mèsi, bat bravo, Tine, bat bravo. Mezanmi, non, nou menm ki ap gade live lan, voye love pou li. Voye love pou li, voye yon kòmantè, lage yon bagay. Paske kounye a li pa ka li kòmantè yo, men aprè, m si e sèten ke li pral pran yon ti chans pou li li chak grenn kòmantè. Nou menm ki renmen talan, nou menm ki wè talan. Paske sa, nou pa ka deny li. Gen talan, gen vwa, kòmsi, I don't know what to say about you anymore, 'cause m gentan fè twòp djòlè pou ou deja. Ou gentan defoule m tou, so, yeah. Ou konnen m vrèman apresye w, m vrèman apresye talan ou, m pa gen anyen a di de li menm, nou kapab wè sa se yon talan ki konfime. Se sipò nou ki pou kapab fè li kapab plis ankouraje, paske sa konn rive pafwa nou gen dekourajman. Yeah. nan sa ke nou ap fè a. So, sipò nou konte anpil, nou menm ki poko swiv L'Homme à la Guitare, nou pa, ki pa t gen L'Homme à la Guitare sou paj nou, ale kounye a tape Stevenson Dusainvil pou nou kapab tande plis vokal sa. Ok? Egzakteman, sa se yonn nan bagay. Se pa bagay ki m te janm panse ki t ap janm rive m, sa ki rele dekourajman. Yeah, sa rive. But li rive man, so it's true, se pa yon bagay ke nou ka di se fab li ye oubyen tou. Non, li rive tout bon. Li rive tout bon, e sa te rive man. Sa te rive m sonje gen yon patnè ki di, Stevenson, sa k pase konsa man? Eveye w man, sa w genyen man, ou pa ka lage konsa man. Chofe, chofe. So. M ta espere ke emisyon sa, kòmsi ba w yon booster aswè a, lè w gen pou al li tout kòmantè sa yo, pou wè jan moun yo te swaf vwa w, ou gon talan ki vrèman pur e natirèl. Donk, pa vrèman kanpe la, kontinye travay, se vre m konnen ke ou gen lòt aktivite, ou rete an koulis, but vwa sa k ap bay Bondye glwa, vwa sa k ap kòmsi chante pou peyi a, ou pa konnen ki kote ou kapab rive ansanm avè l. Donk, menm si ou poko wè kòmsi limyè a, ki kote w ap fè, so kontinye pouse, m p ap janm sispann di w sa. Si w ta gen yon bagay pou ta di moun ki renmen w yo kounye a, moun ki ap gade w, moun ki fenk pantan sou w yo kounye a tou, Sa m ta di moun yo men, gen anpil bagay, e mèsi avè nou menm ki ap gade la, e osi, m bliye m pa t menm di nou bonswa. Bonswa tout moun k ap gade m la. E di li pa t pèmèt mwen di bonswa. So, bonswa tout moun k ap gade m la. So, egzakteman, al swiv mwen sou Facebook, YouTube, e Instagram, se Stevenson Dusainvil. M gen anpil bagay, m gen anpil bagay. E se garanti, nan yon ti tan ankò, n ap di, you know what? M te sipoze dekouvri misye lontan de cela. So, gen anpil bagay, man, gen anpil bagay pou fè kè nou kontan, gen anpil bagay tou pou nou aprann de mwen menm, gen yon bann bagay ke nou pa t panse de Stevenson, e m genyen yo. N ap ka viv yo. Swiv paj mwen, you know, subscribe YouTube channel mwen, epi nou ka rete konekte avè m. Yeah, paske nou ka, m ka garanti nou tou ke m pral kòmanse kouri dèyè l, paske bagay sa se youn veye sou lòt, youn sipòte lòt, epi youn kouri dèyè lòt. Paske m sonje menm mwen menm lè m te fè bon 6 mwa kote m te yon ti jan frèt, m te di m ap poze. Gen anpil zanmi atis, anpil lòt moun ki ap tcheke pou yo konnen, epi lè m di yo se lekòl, yo di a ok. So se menm jan m toujou tcheke sou anpil tou, ou te di m travay, anpil bagay, nou poze. But kounye a, m panse ke menm nou menm ki ap gade kounye a, al voye kòmsi yon chalè lakay li, ekri li, kòmante nan afè l yo, kòmanse anmède sante li jis pou li kapab retounen ansanm avèk menm vitès, menm chalè ke l te genyen an, pou li kapab sèvi tout yon kominote. Bon, nou rive kote nou pral abouti ansanm avèk show a, m pa konnen kisa w gen a di avèk Dini Show, konnen w fin pale avèk tout yon bagay espesyal pou Dini Show. Alright, sa m ap di man, m kontan sa m wè a man, m kontan sa m wè a man, se egzakteman, m pa vrèman wè. M t ap mete yon lòt koulè pou ou wi, but. Mèsi, mèsi, m renmen koulè sa. Woz la fè l byen. Yeah. So, m wè, m pa vrèman wè show yo fèt konsa tankou dekorasyon, bèl bagay, you know, osi, mwen se tout bagay ok man, ou gon bèl pwodiksyon k ap travay avè w tou man. Kon sa k funny nan istwa ankò, misye di l ban m kontak li, pa sonje konbyen fwa l ban m kontak li, m pa janm kontakte l. M pa sonje, you know, men poutan m te sipoze gentan kontakte maestro a, ou konprann. Menm yon kote m ta pral pèfòme, li ta ka filme m kanmenm, ou konprann, but m pa janm kontakte l. Sa m ap di avè moun yo man, e ou menm tou, kontinye travay la, kontinye travay la, se yon bèl travay w ap fè man, e m ap kontinye envite moun yo al gade w tou man. Mèsi anpil, m apresye sa. Bon, m ap raple nou ke nou t ap gade emisyon prefere nou an ki se Dini Show. Mèsi ansanm avèk nou tout ki te branche. E aswè a nou ti jan fè kè m kontan paske m wè plis nan nou pataje. Genlè se poutèt L'homme à la guitare, m pa konnen, nou te kontan pou nou te wè l, m fè jalouzi paske nou deja konnen m jalouz. So, m ta swete ke nou kenbe menm kòmsi detèminasyon sa, menm anbyans sa pou lòt semèn, pou nou ka gen yon pi bèl show. Nou ka remake, aswè a nou pa t vrèman gen ti kesyon ke nou abitye poze yo, paske nou te gen L'homme à la guitare la, nou poze l kesyon yo pito, ok? So, moun ki te genyen jedi pase an, m panse ke nan fen mwa sa, nou ap voye prim yo bay tout moun yo ki te genyen an. Mèsi pou nou menm ki te patisipe. Lòt jedi n ap gen yon pi bèl show. Mèsi avèk staff ki te la pou fè show a kapab bèl klere konsa. Mèsi avèk moun ki ap sipòte nou yo, moun ki ap sponsorize nou yo. M ba nou randevou lòt jedi, si Dye ve, 8 è PM. 8 è nan aswè, 8 è boul. Menm si sa 8 è 15, 8 è 20 yo monte live, but 8 è, m vle pou nou gentan genyen telefòn nan nan men nou, laptop nou, nenpòt sa l kapab ye a, pou nou kapab branche emisyon ke nou renmen anpil lan ki se Dini Show. Donk m swete nou tout la jedi swa, a la pwochèn pou yon lòt emisyon k ap pi bèl, pi chofe.